Kite timoun yo vin jwenn mwen. Kite timoun yo vin jwenn mwen. Paske, si yon moun pa konpòte l tankou yon timoun, si yon moun pa fèt yon dezyèm fwa, li p ap ka antre nan wayòm kote Papa m wa a, nan wayòm kote Papa m ap dirije a. Bonjou bonswa a tout zanmi nou, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Yon lòt fwa, nou di w mèsi ankò pou ou menm ki toujou gade videyo yo epi ki voye l bay kèk moun. Se yon gwo sèvis ou rann nou. Se yon gwo travay w ap fè avèk nou. W ap ede nou, w ap ankouraje nou pou nou kontinye avèk sa n ap fè a. Paske ki sa l ye? Travay n ap fè a, nou pale de Labib, nou preche levanjil. Ebyen, nou wè levanjil n ap preche a, li pa pou nou. Li pa pou nou, li gen yon mèt. Mèt levanjil n ap preche a, se Jezikri. Se Jezikri ki mèt levanjil ke n ap preche a. Ebyen, tout fwa nou fè yon videyo, nou pibliye l sou chanèl la, epi ou menm ou kite yon kòmantè, epi ou pataje l, ou voye l bay yon lòt moun, ebyen, li ankouraje nou. Malgre travay n ap fè a, se pou Bondye n ap fè l, se pou Jezikri n ap fè l, men, si n ap fè travay, si n ap fè yon travay, nou wè travay la p ap mache isiba, nou ka dekouraje. Men, toutfwa nou pibliye yon videyo, ou kite yon kòmantè, ou pataje l, se yon ankourajman ke ou ba nou pou nou kontinye travay pou Leseyè. Ebyen, kisa nou vin eksplike w jodi a la? Gen anpil moun ki pa konprann kisa fèt yon dezyèm fwa a vle di. Gen anpil moun ki pa konprann si w pa konpòte w menm jan yon timoun, ou p ap ka antre nan wayòm kote Bondye Wa a. Nou di Bondye mèsi pou gras, pou lanmou ke l fè nou pandan tout 2 zan sa a n ap viv anndan yon peyi ki chaje e kowonaviris ki anpil moun mouri e Bondye fè nou gras e li pa kite anyen mal rive nou e nou di Bondye mèsi tou pou vaksen an ki ap fè bon travay, vaksen an pozitif. Vaksen an pozitif, vaksen ap fè bon travay paske pa gen moun mouri ankò, prèske pa gen moun mouri, gen vil la pa janm gen moun mouri ankò, nou di Bondye mèsi pou gras sa, pou pwoteksyon ke l ba nou, nou menm avèk fanmi nou anndan peyi Brezil. E ou menm tou k ap viv anndan peyi Brezil, kèlkeswa peyi nan mond lan w ap viv, e fòk ou remèsye Bondye pou byenfè l yo nan lavi w. Ebyen, nou p ap rete anpil, nou sèlman pase pou nou vin eksplike w parabòl sa. Parabòl ki di, si w pa fèt yon dezyèm fwa, ou p ap ka antre nan wayòm syèl la. Si w pa konpòte w menm jan avèk yon timoun, ou p ap kapab antre kote Bondye ap dirije a, kote Bondye wa a. Ebyen, pou nou pran fèt dezyèm fwa a, lè nou pran fèt dezyèm fwa a, e nou wè nonm lan li te di, li te di, li te poze Jezi Kris kesyon, ebyen, li te di Jezi, kijan m pral fè fèt yon dezyèm fwa? Paske gwòsè m ye a la, m p ap ka antre nan vant manman m ankò. Ebyen, e fèt yon dezyèm fwa, se pa, sa pa vle di antre nan vant manman w ankò pou w refèt. Fèt yon dezyèm fwa, sa pa vle di pou w al antre nan vant manman w, pou manman w vin ansent ankò, epi pou l pote w 9 mwa, pou w vin refèt ankò. Se yon bagay ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman enposib. Men, Lè Jezi Kris konpare, fè parabòl sa a avèk timoun yo, oke, lè l di se pou nou fèt yon dezyèm fwa, sans li genyen, se pa pou antre pou al refèt ankò, men se pou konpòte w menm jan yon timoun. Lè n ap swiv yon timoun, yon ti bebe, n ap pran yon ti bebe nan kategori de yon mwa a ennan. Yon ti bebe nan kategori yon mwa a ennan pou nou eksplike w. Epi, n ap pran yon ti bebe nan kategori ennan a 5 an pou nou eksplike w. Yon ti bebe nan kategori yon mwa avèk ennan, ti bebe sa a, ou te mèt gade. Ou te mèt met yon dife e limen, ou te mèt mete yon chodyè, met yon dlo cho, ti bebe sa a pa konn anyen. Ti bebe sa a pa konn anyen. Ebyen, ou te mèt fè ti bebe sa a sa ke ou vle, li p ap konn anyen k ap pase. Li p ap konn anyen, anyen, anyen k ap pase paske li inosan. Ebyen, fèt yon dezyèm fwa, sa vle di nou dwe konpòte nou tankou yon inosan. Oke? Nou dwe konpòte nou tankou yon inosan. Ebyen, nou wè yo di ke l'enfant doit obéir avec vos parents. Ebyen, pou n pran lefè, pou n pran e dezyèm pati ki se yon timoun 1 an avèk rive nan 5 an, yon timoun 1 an rive nan 5 an ka fè ti kòlè sou paran l. Lè w bat timoun sa, l ka move, li ka fè ti kòlè sou paran l. Men, n ap swiv, tankou ti pitit sa m gen nan men m la, jodi a m pran la, bèl ti pitit sa a, pou m eksplike videyo a, pou m eksplike fè Si w pa konpòte w menm jan yon timoun, ou p ap ka antre kot Bondye w a, ebyen, mwen pral eksplike w. Pa egzanp, mwen gen misye nan men m la. Mwen gen misye nan men m. Misye se yon timoun li ye. Misye pa gen lespri anyen. Misye pa ka pran lari pou kont li, li pa ka al lekòl pou kont li. Menm manje, misye poko ka manje pou kont li. Oke? Misye poko ka manje pou kont li. Parapò misye fèt nan peyi etranje, nou pale kreyòl, misye pako ka adapte l avèk yon lang. Misye pako ka adapte l avèk yon lang. Lè misye ap pale nan kay la la, lang, li kòmsi li pale japonè, li pale chinwa, li pale laten, li pale tout lang yon sèl kou. E pa vre sa? Fala uma coisa pra, pro, pro povo ali. Fala oi. Ai. Ay. Ay. Sèlman ay la epi pa gen anyen ankò. Ebyen, Pou n pran egzanp, konpòte w tankou yon timoun pou w ka antre nan wayòm kot Bondye ye a. Ebyen, nou pral pran plizyè egzanp ansanm avè w. Konpòte w yon timoun. Èske w ap gen kè vre pou w konpòte w menm jan avèk yon timoun, jan Jezi Kris mande pou nou fè l la? Konpòte menm jan avèk yon timoun, mezanmi, li pa fasil. Li pa fasil pou nou konpòte nou menm jan ak yon timoun. M ap pran yon egzanp ki vrèman trè senp. Nan konpòte tankou timoun nan. Mwen gen timoun ti piti sa la, li fè yon dezòd, m kale l. M ba l kèk kout sentiwon. Gade, aprè l fin kriye, w ap wè l vin chita sou mwen, l ap pase men nan kou m. Èske si yon frè w, si yon sè w fè w yon bagay, èske w ap gen kè pou padone l? Ann serye! Èske si yon frè w, yon sè w fè w yon bagay ki mal, èske w ap gen kè pou w padone l? Sa antre nan kad konpòte w tankou timoun nan. Timoun nan gade nou, nou vip bip, vip bip, vip bip, vip bip pou timoun nan. Gade, aprè kèlke segonn, aprè kèlke minit, timoun nan retounen vin pase men nan kou w, l ap bo w, l ap jwe avè w. Paske kisa l ye? Timoun nan li pa konn anyen, li pa gen lespri. Ok, li pa gen lespri, se kòmsi e li pa konn sa k ap pase. Li pa konn sa k ap pase. Ebyen se pou rezon sa a ki fè Jezi Kris di kwa si n pa konpòte nou menm jan yon timoun, nou p ap ka antre nan wayòm kote Papa l ye a. Ebyen, m pran egzanp sa a, se bay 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 yon timoun kèk kout sentiwon, ok, timoun nan gen dwa fè yon dezòd, ba l kèk kout sentiwon. Menm lè, mwen m gen pitit mwen ki gen nan ki nan nevan, menm lè m bay misye kèk kout sentiwon, yon minit pa pase, Li gentan vin kanpe bò kote m ankò n ap pale. Li gentan ap vin rele m papa, l ap di m yon seri de bagay, n ap pale koze nou. Sa vle di, tout kou m sot ba li yo, tout sentiwon m sot ba li a, tout ajenou m sot mete l, li sot fè 5, 6 minit ajenou an, li gentan bliye bagay sa yo. Sa vle di, konpòte n tankou timoun, nou dwe bliye tout sa yon frè fè nou ki mal. Konpòte n tankou yon timoun, nou dwe bliye tout sa yon sè fè nou ki mal. Konpòte tankou yon timoun, nou dwe bliye tout sa vwazen an fè nou ki mal. Konpòte tankou yon timoun, lè yon moun, pa egzanp, fè w yon bagay ki mal, pa egzanp, kijan m te ka di li, kijan m te ka di pou pi klè, pa egzanp, si w gen papa w, yon moun tiye l, ou gen manman w, yon moun tiye l, bliye, paske pa bliye, Bondye di konsa, tout revanch se pou li. Se li menm ki pè de jistis, se li menm k ap bay jistis. Malgre moun yo di, jistis Bondye pran anpil tan, men, se vre, jistis Bondye gen dwa pran anpil tan, men lè Bondye ap fè jistis li, jistis li bèl. Ebyen, yon timoun se e flè. Yon timoun se flè, se sa k fè Jezi Kris konpare wayòm syèl la, li di tout, li di wayòm syèl la se pou timoun yo. Kite timoun yo vini paske wayòm kote Papa l ye a, se pou timoun yo. Sa vle di yon timoun, yon moun ki pa konpòte l menm jan avèk yon timoun, yon moun ki pa fèt yon dezyèm fwa, ou p ap ka antre kote Bondye wa a. Konpòte w tankou timoun, se bliye metriz, padon, fòk ou renmen padone, ok, paske timoun yo padone nou maten, midi e swa. Se vre m gen dwa ap travay, se pitit mwen li ye, m ap ba l manje, m ap ba l bwè. Lè l fè yon dezòd, mwen kale l, ok, lè l fè yon dezòd, mwen kale l, men sa k rele padon an, li genyen l lakay li. Paske m te fin bay timoun nan kò kounya a, aprè sa l tounen padone m. Ebyen, konpòte w tankou yon timoun, se mete w menm jan avèk yon ti bebe k fèk fèt ki pa konn anyen. Menm lè w te met dwèt li nan dlo cho, li pa konn anyen. Ebyen, se sa sa vle di, konpòte w menm jan avèk yon timoun. Konpòte w menm jan avèk yon ti bebe. Konpòte w menm jan avèk ti pitit sa, bèl ti pitit sa, e pa vre? Fala uma coisa. Fala bom dia. Bom dia. Fala bom dia. Fala uma coisa. Fala, Samuel. Samuel. Fala, Samuel. Tati. Comida. Fala, comida. Dede. Dede. Fala, Dede. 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 Fala, oi. Olha pra cá. Oi. Aqui, ó. Olha, oi. Oi. Ebyen, se eksplikasyon sa nou te pote ba ou nan konpòte menm jan avèk timoun nan. Sa vle di, ou sipoze gen metriz, ou sipoze gen lanmou, ok? Lè yon moun fè w yon bagay, ou sipoze gen padon, bliye sa moun nan fè w, menm jan avèk yon pitit ou fin kale kounye a, talè men l nan kou w, l ap bo w, l ap jwe ansanm avè w. Ebyen, se sa n te pote pou ou, konpòte w tankou yon timoun pou w ka viv tout tan. Ke Bondye beni w.